Mwen regrèt, l'histoire qui décrit la réalité de certaines personnes, surtout en Haïti. Désir Michelande dans le rôle de Miyou, Jean-Philippe Daniel dans le rôle de Danny, Jean-Max Daniel dans le rôle d'Enjoy, Salomon Peterson dans le rôle Will Kato, Petit Homme Francelet dans le rôle Petit Petit, Charles Lovenson dans le rôle Lovenji, Saint-Alus Italien dans le rôle Luigi, Jean-Michel Alain dans le rôle Ricardo, Watson Phileas dans le rôle Johnny, Faudeline Marcellus dans le rôle Dina, Joseph Sandrana dans le rôle Anna, Mineus Noslin dans le rôle Kiara, Jasmine Rubens dans le rôle Jasmine, Claire Voice Samantha dans le rôle Claire, René Mirland dans le rôle Juna, Francisme Philemon dans le rôle Rocky. Poukisa w fè gwo bri sa? Pa pale m de bagay sa. Wè depi se de jenòm sa w ap pale m, nou p ap zanmi ankò dakò? M ale wè wè. Woy. Ti gason an byen kanpe yon bèl ti gason konsa l ap fè makak. Baby, kòman w te retwouve sòti an? Trè trè cool. Bon, cheri, sa fè m plezi just m rankontre w nan vi m. E depi lè m fin rankontre w lan, lavi m vrèman chanje. Ou kwè e pase m baby, m tèlman kontan. Bon se pa Jezi k voye w genlè se Bondye. Oh wow. Cheri m pa ba w manti. Ou vrèman, vrèman, vrèman nan sans mwen. Bon, jan moun yo konn di l lan, genlè si se pa, si se pa satan genlè Jezi k voye w. M plis kwè se Jezi k voye w sou wout mwen. Wow. A chak fwa wap dim jan de pawòl sa yo ou fè chè de poul leve sou mwen. Fò mennen m fon ti sòti ankò wi. Wow, ebyen cheri, sa nap fè? Nap planifye sa. Ebyen cheri, e sa k rete kòm yon sipriz? Pa gen pwoblèm non. Vrèman? Cheri, a chak fwa m gade w, se bo sèlman m santi m ta bo. Antouka, m rive. Wow, baby, Manman pa baw non sa pou granmesi non. Diaman nwa la. Bon diaman nwa. Merci. I love you baby. Merci. Ebyen dakò cheri. M prale wi. Non banm banm ouvri pou ou baby. Dakò. Yeah. Yo, Enjoy, depi avè m, ben kote w nou baz papa? Ah, ou menm ki moute vit sou mwen, m ap pale avè w, ou vire, ou pa vle pale avè m menm. M panse ke si gon bagay ki pase antre nou, baz, se nou menm ki pou jere sa. E pa fache a k ap jere sa menm. Sa k gen menm? Se vre? Sa vle di mwen menm, jan nou t ap ri m nan la mwen menm, m te oblije pa ale, pa fè sa m te fè a? Ah, ou gen rezon pou fè l, men e pa konsa pou w ap vire menn, san ke ou pa di nou eskiz menn, epi ou vire do w ale menn. M dakò avè w, e li egzakteman sa, dayè fè li di a peye sa, jèn jan, jèn jan wi monchè, epi avè n moute nan kont vire do. M te gen pale a misye de sa tou wi. Non, se pa jèn jan m ye, non, se sa m ye. Aprè sa jodi a. Baz, m p ap pran egzanp lan sou tèt mwen, paske m p ap janm pran kalòt nan men moun. Sa vle di, sa te ka rive yon blòdè m, kòm se blòdè m ou ye, sa rive w. Dakò. Ou kite yon. Sa nou ka jere sa menn. Ou kite yon ti ledi bouda bwa bò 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 kalòt. Apre sa mesye, m t ap pale avèk mòdè a menn. M te mande manzè yon kòb pou nou brile. Lajan? Lajan tonbe. Poze, poze. N ap boule l. Poze. Wè sa la, nou pral jere l. M di l konsa se pou fakilte. Bay, bay sa. Deziman. Nan peyi a, bay sa. Bay sa mouri sou tan papa nou, monchè, bay fakilte sa. N ap boule l la. La n ap boule l. Ki bò la, ki bò? La. Yo mesye, ou konnen fakilte a pral louvri mesye, fò nou prepare mesye, nou konnen depi avan yè m ap di nou sa, mwen nou pa janm fè anyen. M panse preparasyon e bò kote pa m, m panse m fin fè tout preparasyon, se jou a m ap tann epi pou n al frape mesye, m panse m chita twòp lakay lan tou mesye, ou konprann. Yeah, se sa l ye wi papa. E ou menm Rocky, sa w fè menn? Mesye, sa n gen depi n ap pale se yon kesyon de fakilte, fakilte, fakilte konsa. Bagay sa ni l manje? Nou pa manje yon bagay mesye, rete, rete la, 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 de fakilte sa sèlman n viv. Ban m di nou yon bagay, palan de sa mesye, otrefwa m pran nan yon desepsyon. Kòman sa? Premye fwa bagay sa rive m. Manman w ki ba w l? Yon demwazèl, pito rete manman m. Mesye m yon demwazèl sou katye a. M tèlman apresye demwazèl sa. M rive, m kanpe demwazèl. Ou konnen, ou konnen bagay yo. E m te ap imajine demwazèl la. M te ap pa djòlè, ou konn bagay yo. M te ap imajine demwazèl la, kòman m pral, kòmsi m te ap konsidere demwazèl la o pwofon di kè, kòman m pral viv avè l. M annik kanpe demwazèl la, mesye. Kòman yo di lamou kòman sa la, en? Demwazèl la pran m kòmsi se yon chyen, yon fatra moun mesye, m sezi. Ana. Chérie. Pa tande Miyou non. Ou pa ba lonbri menm? M pa rele l non. Genlè pito m fè sa. Pito fè sa vre wi, paske nou gen bèl toujou la nou pa pale. Li ta rele nou. Ah! Ala ti fi a pitit. Love, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm wi. M avèk Ana la wi. Nou byen, nou pa ka tande w menm. Oh, mwen kontre yon ti tonton sou Facebook pitit. Li rele Ricardo. Se vre? Ban m di non. Okontrè, m gen yon ti pwogram piti n ap òganize la. To ou ta, fòk nou la. Byen ok. Dakò. Medam sa yo, humm, pa renmen zen men pa pase. Y ap jwenn zen tou. Ooh, men jenòm la mò, li se kè m. Ooh, genlè se pa Jezi k voye jenòm sa sou wout mwen, se Bondye. Ok. Reyalite a sa l ye men nou konnen jèn fi ayisyèn yo, yo plis kwè nan lajan, yo pa kwè nan edikasyon men nèg a liv, yo pa ret sou yo menn. Men depi w se nèg k ap bwè kleren, fimen, nèg lari se sa ou plis renmen. Sa pa fè m dewoute tou non man. M pap dewoute pou sa. M panse nan lavi tou mesye sa yo ede nou. E sa m ka konsidere l kòm yon ti echèk. M panse amelyore bagay yo pou rive sou demwazèl lan plis bonè. Bon, fon ti mache. Pi gwo bagay m ta renmen fè, m ta renmen fè manzè regrèt mwen. Non, ebyen, lesansyèl la. Serye frè m. Yeah, fò fè l regrèt. Regrèt la. M pa ka pa rive sou li non men. Fò fè l regrèt. M pa ka pa rive men. An bay sa vag. M pa konn si n ap sòti. Talè, an bay sa vag. Jiska nou jou tou men, bay sa nan tèt ou toujou? Ah, mwen fè. An bay sa vag. M pa konnen. N ap sòti n al brile sa. Pa gen pwoblèm non, n ap boule l menn. Mwen pa gen pwoblèm. Se sa k pase a, m ap jere sa mwen. M ap jere sa, n ap pran nouvèl, l ap vini. Mwen m ta swete w jere sa. Mwen m pa kwè w ap ka pran nan cho sa. Dèyè yon lòt kalòt ou pral ankò. Konsa? Zanmi, ann pase trè sou sa. Kòm sa te gentan pase, ann pase trè sou sa. M p ap rete tou non, m p ap rete non menm. Yo, sa n ap fè pou kòb la? Nou pa la mesye, sa k gen an? N ap rele m ban m bri, kidonk. Brother. Pa gen pwoblèm non. M ap rele w pou n rele kòb la. W ap toujou sonje pou fanm? Pa al pran kalòt ankò non. Si w pran kalòt, m ap bo w ankò, tande papa. Hey! Bye. Piscine tonton! Sa k pase di Ak yon nouvo moun. Tèt chaje. M ap tann. M ap tann, pitit. Li di w l ap tounen rele w ankò? L ap rele nou lè pou nou ale avè l la. Pa gen pwoblèm. M pa ka pa la kote m jwenn piscine wi. Oh, pitit. Yo, Wilkato frè! Zanmi m, patnè m. Sa k gen menm? Frè m. Yo, m pa ba w manti, mwen kontre yon bèl nana sou Facebook ankò brother. Sa w di m la menm? Jan w wè m di w la, m pa ba w manti frè m, m gentan fè yon premye sòti. Wi. Ou tande sa misye di a? Humm. Yo, Wilkato, frè m, ou konn se, m konn, m konnen w pral plenyen de sa patnè m. M konnen w pral plenyen de sa. Yo mwen m pap ba w manti men. Bon m di w, bon, non, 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 bon m di w yon bagay. Se pa lotrejou ou rankontre yon moun sou Facebook, yo, yo efase l sou tè a. Ou pa janm tande pale de li, ou pa janm wè l yon jou nan vi w, kounye a w di m ou rankontre youn ankò, ou damou l, ou gentan santi Bondye. Wè sa m te di w? Men ti patnè m nan. Ricardo bon m di w, ou pa ba moun bon konsèy menm. Oh Jezi. Pou m pa konseye nèg la mal menm. Se pou 2 nèg gen youn pa ka oryante lòt. Ah monchè Ricardo monchè gon jan w dwe ye menn. Yo. Nèg la bon konsèy menn se nèg la chwazi. Johnny, ou konn sa, ou konn sa k pi, ou konn sa k pi dous lan? M tounen ti bebe. Ou mèt di sa. Ou mèt di, ou mèt di pale misye. Ou mèt di pale zanmi. Ou mèt di pale. M pa ba w manti baz. Wè, wè lòt lan menm. Wè lòt lan m te kwaze a m te di w tèt mwen flite. Monchè, sa k rete pou m tire wòch nan lari a l twò piti kounye a brother. Yo, Granmoun konn di m, lè chat boude nan dlo cho, li wè dlo frèt li pè l men ou menm, pa fè pridans menm mesye, frè m. Pandan se tan n ap pale la mesye, gon bagay nou poko konnen. Misye ap ba w pa l men w poko konn sa l gen. Non, non, pa mwen menm. Yo, m pap ba w manti mesye, m ap download yon pòdi la granmoun nan sou de medam mesye. Bagay serye nèt! Gen nèg de dejwe k ap viv. Bagay serye! Ou menm kou a wap sezi wi. Reggie menn, m santi m pa kapab ankò menn. Se pou w al kenbe menn, nou prale menn. Ann mache menn, fò n fè yon ti mache tou, nou pral manje menn. Ok frè m. Ap sezi konnen w poko kwè. Men lè w wè w ap kwè. Mesye, konsèy pa m pou nou, m espere n reflechi. Zanmi m ou mèt kite m jan m ye a wè. M espere n reflechi. Serye mesye. Wilgato, ou sonje lè n t ap pale a m te di w ke lavi pa fini pou mwen. Men konsa tou lavi pa fè kado. Mèt la, m pa kache di w frè, m pa regrèt menm. Oh! Ricardo, kite misye Bondye. Di tou sa l ka di. Bòlè, se kontinye jwi lavi pou n pran plezi. Pa pale. Ban nou manti mesye, mwen m pa gen tan afè pitit mwen m ap regle, di medam mwen m ap jere mesye. Ou tou di l wi. On fwa li. Mesye, m pa kap. Kanta pou mwen menm, m pap kapab. An nou 2 zanmi byen, youn pa ka oryante lòt. Wilkato, sa w ye menm? Kounye a nou, nou, nou planifye pou pisin. Ya, se sa li on fwa li. Misye, misye konpòte tèt li tankou yon vye granmoun. Pa di li pisin. Pa pale, pa pale, vye kòlè. Yeah. A ki enterè w rele m? Kòman m inosan? Men ala chyen sou moun kòmè. Oh! Sa w gen la? Premye fwa w tande mo sa? En en, Klè gen bagay ou pa di moun. Ou ka toujou di sa w vle. Men se pa sa ki enpòtan. Talè, kochon manje santiman w nan po bannann? Petèt. Se sa w te sere pou mwen? E pa li m te sere pou w non, men si w toujou ap pèsiste, w ap jwenn toujou. M gen pou m di w toujou. Ou pa gen okipasyon? Petèt se ou l ap ye pi devan. Ou serye? Kòm toujou. Hey, espedisyon chyen yo fè dèyè w? Mesye. Fanm lan sa? Hein? Fanm lan sa? Menm si te. Li menm. Oh. Misye se yon bèl fanm, man. Wè sa m t ap di w la? Jasmin, si se mwen menm, m pa t ap kontinye. Mesye. Sa se nou, mesye. M pa t ap kontinye. Sa se nou, mesye. Mwen renmen moun nan, se ke m ka pale, petèt li ka toujou, li ka toujou di sa l ap di a mwen. Wè lè w se yon nèg prepare, frè. Gen sa nan lavi, mesye. Gen. Waw cheri, ou konnen w bèl. Mèsi anpil. Mèsi, ou pa m pa bèl menm non bebe. Ou konnen depi se mari ki ba w kòb, ou sipoze ba w bèl ti kout peny epi kòb yo toujou gwo yo pa piti. Ou fè kè m kontan bebe. Ou menm tou ou fè kè m kontan jodi a, nou vin pran motivan. Ok se byen men an palan de sa cheri, ou prepare pou sòti an deja? Oh lontan sa bbe! Ou konnen wi, m prepare m lontan sa, m gentan achte lòt bagay pou n ale a. Ah bon? Ah wi. Se byen sa wi. Ah wi. E ou menm? Wi, m deja prepare cheri. Ok, ou gen yon kantite kòb deja? Wi. Ok. M fè sa. Cheri an palan, ou konnen kè m palpite trè fò pou ou. Serye baby? Sensèman. Humm. Mwen menm tou bbe. Ou pa kwè sa? M kwè sa. Medam, kòman nou wè li ye a? Li pa mal non sista. E ou love? La byen bèl wi. Ou byen kontan m satisfè medam? Ou konnen. An palan de sa sista, kot ti tonton an Facebook ap fè nou rekonèt la? Tann mwen la m pral ba misye sa. M ap byen tann ou. Ok.